Hey guys, banm pataje event samdi ki te fèt pou Maswife nimewo 2. Nou konnen m jwe nan fim sa, Fednaelle jwe ladann e anpil lòt aktris, aktè jwe nan fim sa. So yo te fè yon event kote ke tout moun te ale chita pou regade fim sa, Maswife 2. So nou te fin fè makeup Dorothy la, voye Dorothy byen bèl, ranje tèt li, ou kapab wè m fè makeup pa m. Men Dorothy, nou rive nan event lan. Tout moun byen bèl, Fednaelle byen bèl. M te fè zong Fedou nan aswè, mes amours. Prèske maten, m te ka di 2 zè di maten, m te fini. So yeah. So la, nou anlè a, event fini, yo fin prezante tout moun, tout moun yo fin ale, nou menm nou rete n ap enjoy nou toujou paske Fednaelle te gen yon ide pou n ale manje. So si yon moun gade bouch Fednaelle, di m sa l ap di m anlè a la, paske gen yon bann bagay li t ap di m, m oblije m ap ri. M mute videyo an, paske, Bon, sa l gen cho konsa, m pa konnen, but gen yon bann bagay li t ap di m. Si yon moun di m sa l t ap di m yo nan kòmantè a, ok. So, m ap bay moun sa yon prim si yo di sa l t ap di. Ase nou wè ki jan m sote. Antouka, mezanmi, nou te enjoy nou nan Maswife 2. Ou menm ki poko gade fim sa, so pwofite gade l paske yo gen yon event k ap vini byento ankò. Pwofite al enjoy nou. Se Mesye Mora Etienne Junior ki toujou fè yo, ki toujou kanpe sou pye l pou l prepare bèl event sa pou nou, pou Maswife nimewo 2. N ap tou pwofite di mèsi avèk tout moun, tout moun ki sipòte event Maswife nimewo 2 yo since day one. Se pa kounye a n ap vini, m konnen gen nan nou ki gade l lè fim nan fèk sòti e nou kontinye ap vin regade l tout lokal fim nan ap pase. So n ap pwofite di w mèsi, mwen se youn nan moun ki jwe nan fim sa. Mèsi pou sipò nou, mes amours, mèsi, mèsi, mèsi. Anpil moun toujou ap poze m kesyon, èske m pa renmen vi aktris? M jwe nan anpil feyton. So kontinye vin gade m nan anpil feyton. Gen anpil feyton sou YouTube n ap jwenn mwen, mwen jwe nan yo. So akoz m vin gen timoun, pa tèlman gen tan, men n ap kontinye jwe. Yes, nou renmen jwe, n ap kontinye jwe, n ap kontinye aprann tou. So pwofite. Nou wè se mwen ki fè makeup mwen, m pa t gentan fè videyo pou m montre nou kijan m ta fè cheve m, men se cheve an mwen te fè avan mwen fè makeup Dorothy, m te gentan penyen, m pa sonje fè videyo an vrèman vre. So la, nou sou stage lan, mes amours, n ap enjoy nou, epi m ap kite w fin enjoy videyo a, nou pral manje talè. Bye! Talon ki kout, wi, ki fè l ap ranse konsa. Li fèmen, li fèmen, yeah, li fèmen. It's more than 10. Apre mwen, m pou sa bò la la, wi, Gen youn bò la dèyè la, yo mete yo. Yo mete yo bò la dèyè la. Ya, yo, li gen bagay sou li. Anpil plim. Men sa. Non. Kot. Nou chita anba limyè. I like it. Nou chita anba limyè. Chita anba limyè. Sa l ye, èske sa pral fè l geri, kisa sa ye pou li. Doktè yo menm pran leson pou yo aprann pou chak. Mwen menm santi m malad doktè yo menm, mwen doktè yo twòp. E poutan doktè yo li menm se plezi yo. Sa fè sa avè l. Oh. Non, fò mwen bloke Sa m di yo osi. Lemonade. Nou fin manje, se lè pou n al lakay. So, sa se kèk foto mwen te fè nan event lan. Sa se rad mwen te mete, sandal, trè klasik, trè senp, epi yon bèl ti chou nan tèt mwen. So, se konsa mwen te abiye. Men zong lan, mes amours, so sa se zong Fedou mwen fè. So nou tout konnen ke mwen se yon beginner nail tech, yes of course. So si w bezwen fè zong tou, pwofite ekri m nan nimewo 941 281 07 89 pou nou mete apwentman pou nou fè zong nou. Fè m konnen bonè, like I said before, I am a beginner nail tech, so be patient with me. And this is cute, I love it. M te renmen set sa anpil, li te vrèman senp and beautiful. Li te fit men lan well too. So yeah. Pa bliye ankò yon fwa mwen di nou pwofite welcome Dorothy nan peyi a e pwofite welcome chak grenn moun ki deja rantre nan peyi a nan Team FF. So Team FF, Bondye beni yo, yo chak antre an byen gras a Dye, gen sa k antre a pitit yo, mari yo. So se yon bèl bagay, se yon benediksyon ke Bondye lage sou gwoup Team FF lan. E y ap kontinye beni. M sonje Fednaelle te pwononse yon bagay, li te nan yon entèvyou, li te fè konnen ke mezanmi, li ta renmen tout Team FF lan vin dèyè l grenn pa grenn. E se sa k ap fèt anvan 2024 la rantre la. Di Bondye yon gran mèsi pou gras sa a ke li fè Team FF. Welcome chak grenn moun ke ou rekonèt nan videyo m nan. E n ap tou pwofite di w sa se zong Dorothy nou te fè. So mwen vrèman renmen set sa, se yon freestyle, se mwen te chwazi stil la epi mwen just te kreye l. Li vrèman bèl, like I said before, mwen se yon beginner nail tech, mwen fèk kòmanse ap aprann fè zong. Mwen still lekòl lan. E byento, m ap la pou skin, m ap la pou eyebrow, m. m ap la pou lachèz, oh, m ap la pou anpil bagay, paske m ale lekòl la pou tout bagay, mwen vle pran yo nèt. So la, nou gen yon ice maker, ice maker sa a soti nan TikTok, pa bliye al sou TikTok mwen, klike sou link lan dirèk. Si ou menm ou nan yon apatman ke ou pa ka jwenn okenn frijidè ki fè glas konsa, frijidè pa w la senp, achte ice maker sa, ou p ap regrèt, pou yon ti kal lajan, l ap ba ou ice fresko. Glas sa yo ou ka itilize yo, mes amours, pou menm manje konsa. Ou kapab mete kenenpòt flavor, ou kapab fè l a ji, ou kapab fè l a dlo. So, al klike sou link lan sou TikTok, achte pa w la e w p ap regrèt. So, bye, thank me later. E pa bliye like, abòne avèk chanèl la, nou p ap regrèt pou plis vlog. Bye!